Se pa ou sèl k ap pase non. Se plen nèg k ap pase devan la, depi yo wè m, yo bezwen manje, yo bezwen sesi, yo bezwen sela. Hein? Sa pa yon pwoblèm, pè. Ah. Se bonbon ki fè konsa, ki fè y ap fè sa, pè. M bouke. Se bonbon ki fè y ap fè sa. An, nan pran pòz bon an, se pou nou fin souse m nèt. E pa sa, e nou menm k ap pwoteje w tou, wi. Pran pòz bon m manje. N ap pwoteje m? Ah, n ap pwoteje w tou, pè. Si w gen pwoblèm la, e nou menm k ap sipòte w, wi. Nou pa bezwen sipòte m. Ah, monchè, pè, ou deja kòmanse. Kòm yo di kòmansman pa. Pè a, sèl de mango, pa t fè kèk ti anyen menm maten an menm. M pa byen pase nan kizin nan tou. Pa kite anyen. Chak semèn ou tande blòdè ou vin nan yon bagay kounya la oh wi, ou nan machin ou wè w. Ou tout kote m wè w. Depi a pa m vin la m cho nèt wi mwen. Ah. En pè a, kòman sa ye la? M lage wi. M wè w, m wè w, m wè w. M pa byen pase nan kizin nan? Ah. Pa gen nan kizin nan? W a pase kote m. Félix, ou s on gason tankou tout gason. Lavi a ka mennen w kote li vle. Men depi w gen rèv, depi w konn kisa w vle, ou ka bite, ou ka tonbe, men ou pa dwe ret kanpe. Dekourajman ka fè lavi a ba w defi. Mare senti w sere pa dekouraje. Pa kwè nan fanmi, pa kwè nan zanmi. Yo p ap ede w, yo pral kontan depi w echwe. Anpil se trèt yo ye, trèt makiye yo ye. Zanmi kleren yo ye, tanbou de bouda yo ye. Félix fòk ou konn lavi a, fanm ka pyeje w nan lavi a. M pa byen pase nan kizin nan? Ah. Pa gen nan kizin nan? W a pase kote m. Pase kote m pita. Kot mango yo ye? Pase kote, anndan kay an nou ye pou m te wè w anndan kay an. A pa mi pou ban m pwoblèm. E, e pa mouche wè m l ale. Konnen mesye yo, e ti kòken yo. Monchè, nan pou nèg ki visye a dèmi konsa non. Si visye. A pa ki gen defo non menn. Anpil. Anpil manje l vin mande nan. Nan gèt. Bon, bon, ki afè jèn gason de nos jours konsa menm? Yo pa chache travay pou yo fè. Se, kounye a, Pè Kolo, m wè gon bagay deyò a, moun yo plis kwè nan mande wi ke travay wi. Enben, sa yo t ap fè? Peyi Dayiti kraze nan men nou wi. Yo p ap leve lou, yo p ap leve lejè non. M wè moun yo plis mande ke yo travay kounye a. Yo p ap fè anyen menm, depi yo wè w moute chodyè pitit Bondye, misye devan pòt kay yo ye. Depi lafimen leve, devan pòt kay yo ye. Pè Kolo, m gen madanm nan anba. E, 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 Jezila. Wi. Tonnè boule m kounye a li pa fri epis. Sa k pase? Mwen kounye a pa fri epis non Pè Kolo. Se fout. W ap pran sant epis la. En, se fout. Bagay, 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 e, chch, yo pa bouyi. Gade se tou fout dlo nan dife a. Yo pa bagay epis monchè. Bagay di y ap di. M sispèk lòt semèn nan la. Se pa ale w vle ale. Ale! Ale ti mamoun mache w ap mache. Mache, ale. Ok, ou wè yo egwi. Félix, an nou di sa Félix, avan yè m fè yon move rèv Félix. M fè yon move rèv pou ou Félix, mwen di w konpòte w lòt bò a. Félix, rèv sa m fè a, m wè se zam yo rale sou ou lòt bò a, se kòmsi se nan madanm moun w ale. Félix, fèt atansyon, fèt atansyon, paske rèv sa a m fè a, tèt mwen konn bon Félix, atansyon pou pa al nan madanm moun lòt bò a, pou yo pa tire w Félix. Nan madanm moun, m pa pral. nan madanm mwen. Non, non, m pa nan fanm, m pa nan fanm. Ou pa nan fanm. M ta swete. Shit, si m te panse se konsa lavi m t ap pase, m pa janm kwè ke m t ap janm nan kwè ke ni pran avyon, ni vin ateri kote m ateri la. Pwoblèm nou gen nou menm Ayisyen, depi nou fèt pam, depi nou tonbe atè, lide nou tout se tankou wè ke se pati, ou konprann, kesyon de nou tout gen foli dyaspora, ou konprann, e m ka konprann peyi a pa ofri nou anyen, men dèfwa. Pou on moun manje, tonnè kraze m gèlè ak gwo galil. Pou gen lanmou, monchè. Pou gen lanmou pou manje, wi. Ah ah. Bon, si se pa ou, nèg sa pa peze kou m la pou manje. Si l pa wè w la, l pa peze kou m la. Non, ya, kòm misye konnen m pa nan kaka. Kilè sa m fè l wont pou on ti manje? Ah, misye. Oh oh. Pa kon moun, lè pa An ka tou. Kiyès sa? E pa sa k fè l lage avan m fè l wont, wi. E sa k fè l wont? M fè l wont. Epi gade, wè. Ou wè li la l ap mache manje kay moun. Li gen ti fanm nan anba. L ap tcheke l. Epi gon ti fanm ki damou pou li wi, e ti fanm e Josline. Sa ti sa gen ti salòp, li pa wè, li pa wè nan de je l. Sa k pase menm? Ti fanm Josline ap mache mouche ap swiv li. Ban m nouvèl ou menm. Sa k tonbe menm, ou pa pran nouvèl e patnè a? E Dekalgòf? Wi. Monchè, m pa ba w manti, genlè se tout nèg yo k tonbe nan visye a. Woy! Avan yè la, pandan Dekalgòf Ozetazini, yo di Dekalgòf bouyi de mamit li wi. Wi fout! Kraze m. Gon vwazinay ki vin kote Dekalgòf wi, Dekalgòf ba l yon kiyè manje. Dekalgòf kite fi a mouri l pa ba l yon kiyè. Jezi! Sa k pase l menm? Se sou lèzann li tande bagay la pase. A men, bagay la pa bon aletranje tou? Monchè, genlè tout moun kounye a, yo pa manje ak mwen. Kaka. Genlè se mwen avè w k ap manje ak mwen. Pa, pa konn manje k vin liks konsa. Ah! Fè lavi a ba w defi. Mare senti w sere, pa dekouraje. Pa kwè nan fanmi, pa kwè nan zanmi. Yo p ap ede w, yo pral kontan depi w echwe. Anpil se trèt yo ye, trèt makiye yo ye. Zanmi kleren yo ye, tanbou de bounda yo ye. Félix fòk ou konn lavi a. Fanm ka pyeje w nan lavi a. E ou menm madanm sa, kòman ou pa fè manje nan kay la? Ak mesye la menm? Wi avè w m ye, konbyen moun ou wè ki anndan kay la? Talè, manman w m ye? Kòman manman m ye? Bon, e pa sou kont ou m ye, se ou sipoze fè manje ban m. E pa diskisyon w ap fè avè m pou Félix? Ou pa chache l nan lari a pou l fè manje ba w. Ban m di w yon bagay, ou wè pandan w di sa, nan moman m nan vakans la, fò m met cho pou m kwaze Félix. Paske sa Jessica di a gon reyalite ladan l, paske m dòmi m reve l. Fò m met cho. Men se pou lè nou menm n ap travay nan bouk sa la. Bout yanm, bout patat, bout joumou. Oh! Ou pa wè anojou mwen menm tèlman m te manje bout manje, anojou m poko ka desann. Bon vant lan men vant lan janbe pengwen wi. Bon lè n te manje manje natirèl konsa, lè w moute sou yon fanm, pi bon vini. Ou pa desann. Men kounya vye pwodui chimik yo kounya lè w moute sou yon fanm. Ou pral wè ou bay ti dwa tchik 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 tchik. Pa gen jèvrin. Epi w tonbe. Dekalgòf ou di m dekalgòf, dekal. Dekalgòf. Wi, dekalgòf. Ti nèg ki. Li ta. Ki mami. Sabi. Ah, mouche pa t nan eta sa. Ou te wè moun nan Miami pa manje a moun monchè. Non bagay la di bagay la, yo fè m konnen yo pa gen travay lòt bò a tou non. Wi, akoz de maladi. Maladi a wi, yo pa travay non. Kounye a moun aletranje, e pa chich yo te ka chich non. Sa k antre a, m tande yo peye bil, yo peye tas, e yo peye tout bagay, kounye a la pa gen kòb. Wi, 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 pa gen lajan. Pa gen kòb vre. Men si w mete yon mamit nan li, lòt la vini l pa gen. Men ba l moso nan pa w la. Men yo gen yo kòmsi yo ka mamit sa l mete a de mamit la. Li ka rete fè tan paske yo gen bagay m tande. Pou konsève li. Pou konsève l, rezèvwa. Rezèvwa. Ah men lè e pa rezèvwa non. E ou konn pati. Pati sa konn pote anpil. Depi m konnen m vini m met pye m isi. Avrèdi, premye 15 jou yo m pase a, m pase yo trè byen. konprann, men annapre, chak jou se yon tristès. Menm si m ka konprann, men se mwen menm ki met tèt mwen nan sa. Paske pwoblèm ki poze, si toutfwa m te rele Loko, m te eseye di men kisa k ap pase, m pa kwè m t ap. Rele l di sa se yon pwoblèm, men pa di l sa, m panse kwè ke l pi bon toujou. Paske rele l di sa, sa ka lakoz relasyon an ka kraze. E li ka jis pa kwè m menm. Bon, pito m pran, pito m pran soufrans mwen pito. Paske m pa ta vle tankou wè ke m pa konn ki kantite tan nèg la gen ansanm avèk madanm li, ou konprann, alatèt de mwen menm ki vini, ou konprann, epi pral lakoz relasyon yo pral kraze, ou konprann. Non, paske se pa sa m te swete ditou. Kisa m ta sipoze fè nan ka sa a? M ta sipoze bay vag osinon m ta sipoze kontinye? M ka konprann lavi a pa janm fasil pou okenn moun. Men m pa t janm panse lavi a t ap vrèman difisil pou mwen menm nan moman sa a, nan fason l ye. Dèfwa lavi a mande refleksyon. Si m pa jwenn Félix, fò m jwenn Jessica paske sa gen yon reyalite ladan l. Paske m dòmi m reve l. Ou reve l? Wi, m dòmi m reve l. Epi tou, nan jan fason m wè w ap reyaji ansanm avè m anndan kay la, ou kouche nan kabann w ap ban m do. Se pa konsa bagay la te ye. Ou pa vle fè manje. Ou nan masisi avè l? Ou dòmi ou reve l? Nan masisi avè l. Mwen tou pa reve l, mwen t ap dòmi avè l deja. Non! E sa pou di, wi, e sa pou di. Ou pa, lè Félix rantre nan kay la, m eksplike w kòman m wè misye nan alèz. Misye pa t ap fè m yon bagay konsa. Li p ap fè m yon bagay konsa. M ap, m ap, m ap konnen sa l ye. M ap konnen, m ap konnen. E pa Jessica w pral chache, e pa Jessica. Lè m jwenn Félix, m ap konnen tout bagay. M ap konnen Félix p ap fè yon bagay konsa. E pa nan zanmi w kwè? Epi m ap, m ap mete w deyò nan kay la ak sèl ti grenn rad la w te vini an. Ou menm! Ak sèl ti grenn rad la w te vini an, m ap mete w deyò. Kisa? W ap mete m deyò? Ou gen pou sa e touye la. Ok. Sige asi, sige asi. Ou gen pou sa e touye la. Pa gen pwoblèm, poze w tande. Poze w tande. Poze w. Ou tande byen sa m di w la? Wi, m tande w, m tande w. M klè nan sa w di a. Genlè grangou grangou ki fè w ap depale. A men m di w m grangou. E pa ou k t al lòt bò, ou konnen Kolo. È kondisyone, se nan è kondisyone yo mete l. Tonnè kole m, tonnè boule m Kolo, po w la genlè fout pi mal. Kòman è kondisyone a? Se bagay k ap glase l yo mete l. E men w di è kondisyone, è kondisyone se pa bagay kòmsi e gwo gwo ale e bagay yo pase kouran yo ki è kondisyone a? Non monchè. A ou fout sòt Kolo. Kòman? Bagay adisyone bagay k ap fè l fre, manje a fre pou l pa gate m di w wi. Oh ti bagay frèt yo. Wi, se sa monchè. Oh ti bagay tankou kòmsi ki mwa desanm yo. Wi, yo frèt. È kondisyone, yo pase l epi l ap woule. Ok, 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 ok. Epi depi kòmsi bagay yo met ti ti vè. M ta ki bò sa ka madanm nan ki nan bouk la. Moun sa yo eklere. Wi. Moun sa yo eklere mwen vrèman vre. Yo gon ti bagay frèt. M al lakay yo lè m mande ti dlo. M manze bagay la, monchè, monchè, m gon ti dlo, ti dlo a frèt. Epi li prèske koupe lang wi. Dan w. Monchè. Sezi dan w. Wi. Lè w bwè dlo sa yo. Monchè, dekalgòf la pa bon moun menm, monchè. Ah, monchè. M pa p rete non. M pa p rete. Enben, n ap wè wi. Si w tcheke dekalgòf, di m m t ap mande pou li. M ap di l sa. Konnya kounye a e gwo mak telefòn ou genyen kounye a. Se li ki te voye l pou mwen. Malgre l gen defo, ou wè l gen defo konsa. Li, dèfwa l konn. M pa de bagay yo k di nan mouda yo k fè yo konsa. Enben kolo m pa rete non. Enben lage w non. Dakò zanmi m. M wè w ap mache tou rèd, senti a genlè fè pwoblèm. Ou konnen ti fanm nan te kite m pa bon menm. Ti senti a ret rèd. Enben ba yo e 15, 15, 20 dola yo ye kounya monchè. Fò ay delache senti w. Men fò m konnen verite a. Si m pa jwenn Jessica, fò m jwenn Félix. Yonn nan yo. Bon pandan pandan Poukisa w pa al dèyè deja? Bon, m pa e Ou la toujou? Ban m poz sa, m al m pran lari a. M ap jwenn yonn nan yo, m pran lari a. Lè w vle salye mwen. Ok. Ah Jessica kap mete ki mete m nan tout pwoblèm sa. Se pa ta avan si l pat vini sou pral ki ap vin radote donk pwoblèm pa tap sa pa tap janm rive. Sa vle di l vle kraze relasyon an? Hum konnen l pa konn kiyès ki m. El konnen m byen, sanwont ki nan kò l. Ok. Ok, m ap pran tas kafe ansanm avè l. Kòmsi ou ouvè la konsa, e sa granmoun nan di w? Sa paran w di w? Yo, poko di m anyen jiska. Konsa, kòman w poko di m anyen? Jodi a la, jodi a dènye jou. Pa fè sa, patwon. Jodi a dènye jou menm. Paske moun yo pran twòp tan pou ti akaran sa menm. M wè yo pa janm di m anyen, patwon. Genlè chanm mwen yo pa gen kòb. Chanm mwen patwon. Kòman w pa gen kòb la? Yo al kidnape w? Ban m di w patwon, èske pa gen yon lòt jou ou ka fè pou m peye w? Sa k pase w Ayisyen? Non monchè menn, depi lòt jou nou kidnape misye la menm, li granmoun misye pa janm di anyen menn. Mwen jodi a e fè misye m t ap fè la menn. Patwon, èske w pa gen aktivite m ta travay pou w jis ka touche? Paske moun yo pa gen kòb. Swa se pou sa, swa tiye w mèt deja tiye w. Paske yo pa gen kòb. Sa w fè, w ap touye misye oubyen? An misye di yon pawòl la ki trè fò la. Sa w panse? Kisa w vle? Di m kisa w vle mwen menm pou m konnen kisa w vle. M ta kòmsi vle travay avè nou pito pou n touche kòb la paske paran pa gen kòb la depi avan yo di y ap voye kòb la yo pa janm di m anyen, yo pa rele m, yo pa di m anyen. Ou vle travay avè nou? Se tiye n ap tiye m wi, m vle travay avè nou. Ok. An premye E, yon kesyon pou ou. Ou vle travay? Pou w peye kòb la. Ou pa di w anyen. Bon isit la, depi w antre isit la, e depi w gen malè, ou mete lapolis sou kou, w ap tou day. Ou sa m vle di w la wi? Si ke w chwazi travay ansanm avèk nou, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Pou remèt kòb la. Wi, m ap travay pou m remèt. Paske nan moman la, w ap travay pou touche. Ou pa travay pou remèt kòb la. Paske jodi a se dènye jou m te gen pou m te deside pou m te fè fè ansanm avèk ou. Kòm ou pa ansanm avèk ou, ou an favè nou nan moman la, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou, e fè w fè. Mwen bò isi a, e mwen k mèt bò isi a. Ou wè m? Mwen menm. Men, m ba ou l. M pa konn sèvi avè yo non patwon. Ou pa konn sèvi avè yo? Ok. Misye ap montre w sèvi avè yo. Pase m gentan montre l tout bagay. Ou wè sa? Sa li pou fè w gen kontwòl lari a. Epi bay misye yon lòt mayo pou l met sou li tande epi pou l pran lari a misye kounya la. Ou tande? Epi, wè a ti cheve w, m wè ti cheve w pa vle pa pouse nan tèt ou a. Ou wè si w pa travay? M ap travay. M ap boule cheve w bò isi. Pran misye, al bay misye yon lòt mayo. Paske m pa ka konprann sa k ap pase m konsa. M pa ka konprann sa k ap pase m konsa menm ditou. Ban m gade si m jwenn Félix nan telefòn. Paske m santi m mal alèz. M santi m mal alèz. Bon, mesye, nou mèt kanpe la a wi. Don Bès, m ap prezante w baz la. Wè baz sa, lapolis pa met pye bò isi a. Ou konprann? Lapolis pa met pye bò isi a. Swa, epi nou pa kouri devan lapolis tou. W ap fè tout estrateji pou w elimine lapolis la. Piga w kite lapolis elimine w talè pou l ap pran kò w, pou l ap fè foto, l ap fè videyo, o men l gen batay se isit se lòtbò. Pa gen batay m ap pèdi. Nou pa gen batay. Misye li menm li gentan konn tout bagay nan baz la. Ou konprann? Misye gentan konn tout bagay. Sa vle di, misye l ap enstwi w pi byen. M lage w ansanm a misye, degaje w, travay epi pote kòb ban mwen. Mande misye kisa m te fè l yon fwa. Li travay, li pot kòb ban mwen, m ba l yon kòb, m mete yon kòb. Wi. Men m pa ka jwenn Félix. W ap rele Félix, telefòn li. Menm sone telefòn Félix pa sone. Bon, m antrave. M antrave. M pa kwè se Félix ki ta fè m sa. Alò Félix ap travay lòt bò a. Félix pa voye yon goud ban mwen. Félix kite m ap bwè mizè isit. A! Félix pa ta fè m sa. Valè redi m redi a Félix m voye Félix pati. Ah, vini, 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 vini. Poukisa? M ap, vini, vini, vini eksplike m, vini, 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 vini. Poukisa? Vini, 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 vini eksplike m. Poukisa?